pakèt pye bwa, se yon pakèt limyè mwen antoure. Bat bravo pou tèt nou. Mèsi. Fò m di nou, mwen santi peyi pa nou an, peyi nou renmen anpil la, pa gen fè bak. Pa gen abandone. Pa genyen mete l sou rezèv. Pa gon peyi de rechanj. Nou gon peyi de rechanj? Yo rele mwen Krisnèt Sen Jòj. Kote m sòti, mwen rive la a, nan enstitisyon sa a, gwo tonton enstitisyon sa a, kon gwo doktè, ki se doktè Wòk, ki li menm mache sou wòk la l kanpe. Bat yon gwo bravo pou li. N ap salye tout entènot yo ki ap branche nou, ki ap swiv nou, e n ap di yo nou renmen yo anpil. E n kwè mesaj n ap veyikile jodi an, l ap rive sou yo kanmenm. Bat yon gwo bravo pou yo. Jan m toujou ap di li, si jounen jodi an, mwen menm, m arive ka kanpe devan nou, se paske mwen te gen Bondye nan lavi m. Answit, m te gen paran m ki te kanpe bò kote m. M te gen pil vwazen vwazin yo ki te bò kote m. E mwen te gen peyi Dayiti ki se bèl peyi sa a ki se yon dyaman. Peyi Dayiti se yon dyaman. Peyi Dayiti se yon pèl. Peyi Dayiti se yon peyi ki rich. Malerezman, mwen menm avèk ou, lekòl pa ba nou opòtinite sa a pou n dekouvri l. Konbyen nan nou la a ki konnen zile Latòti? Konbyen nan nou la a ki konn Akayè? Konbyen nan nou la a ki konnen Gwòt Marijàn? Ebyen, mwen swete gwo enstitisyon Sefosèf ap gen opòtinite osito ensekirite a kanpe, fò l kanpe kanmenm, n ap travay pou li pou l kanpe, paske lè gen ensekirite, ou pa ka deplase. Lè gen ensekirite, ou vin pè. E n kwè, difèt ke nou brandi ensekirite a pou nou vin nan enstitisyon sa, pou n vin chèche savwa, pou n vin pataje konesans, nou deja mete pye nou sou ensekirite a. Bat bravo pou sa! Ensekirite a pa ka fè nou pè. Se li k pou pè. Nou dakò avè m? Ensekirite a pa ka fè nou pè, se li k pou pè. Nou pi plis e nou dwe travay pou nou konvenk e pou nou venk ensekirite a. N ap gade ansanm. Lè w soti lakay ou pou w rive la a, ou pran yon pakèt risk, pa vre? Èske se lajan y ap peye nou pou rive la a? Non. M pral di nou yon gwo tonton bagay. Nou renmen tèt nou, tande. Konbyen moun la k renmen tèt yo? Bat bravo paske w renmen tèt ou. Pa bat pou sanble a pèsòn. Bat pou sanble ak ou menm. Èske w konnen siksè a kòman l fè rive? Siksè a, ou bezwen gen 20 pousan aptitid, make, pran nòt, 20 pousan aptitid, lè w di aptitid, ou antann ou pa savoir, savoir-faire. Lè w di atitid ki se 80 pousan, ou antann ou pa savoir-être et savoir-vivre. Pi gwo tonton pwoblèm mwen menm avèk ou nou genyen nan pran angajman nan peyi nou, se paske nou pa renmen moun. Depi w pa renmen moun, relasyon w pa oke, ki pwogrè w ka fè? W ap toujou pè. Depi w pa renmen moun, ou se yon moun k ap mache ou pè. Ou se yon moun k ap siveye agoch, k ap siveye adwat. Ou se yon moun, a chak fwa w wè moun, kè w bat fò. Sa k fè sa? Paske ou manke reyèl. Jodi an, mwen pote kèlke zengredyan pou nou ki ap pèmèt nou reyèl. Reyèl nan ki sans? Gen yon bagay lekòl pa aprann nou, e tandike se li menm jounen jodi a ki fè reyisi tout moun ou wè ki reyisi yo. Gon bagay yo rele kosyan entèlektyèl, kote nou tout la, yo di si w pa fò lekòl, ou pa fè gwo mwayèn lekòl, ou p ap rive. Ebyen, gwo moun k ap fè rechèch yo, yo di atansyon, se poko fin sa. Gon lòt domèn, yon gwo tonton mesye, yo rele Goldman, Daniel Goldman, li di, humm, gon bagay yo rele entèlijans emosyonèl. Entèlijans emosyonèl. Entèlijans emosyonèl la, se pil emosyon mwen menm avè w gen lakay nou an. Tristès, lajwa, lapè, tout sa yo rantre nan sa yo rele w entèlijans emosyonèl. Enben, yo konstate pou arive reyisi, pou rive kote w bezwen rive a, ou bezwen entèlijans emosyonèl la tou. Se li k ap pouse w, k ap ede w, k ap fè w wè ki direksyon pou bay lavi w. Anpil fwa, mwen menm avèk ou, si nou pa premye nan klas la, nou pa dezyèm nan klas la, nou pa fò. An jeneral, lekòl nou yo, yo bon. Men sa k vin pase, se sa y ap ofri nou an, sa yo ba nou kòm pwogram nan, sa yo ansenye nou an ki yon ti jan manke. Li pa kontekstyalize pa rapò ansanm avèk Ayiti. Mwen gen yon peyi esansyèlman agrikòl, m pa ka al lekòl, m pa ka plante yon pye zoranj. M pa ka al lekòl pou m pa ka plante yon pye lam. M pa ka al lekòl pou m pa gen kontak avèk latè. E mond lan, kèlkeswa peyi ki devlope, si agrikilti w pa bon, ou pa ka devlope. Nou gon peyi esansyèlman agrikòl, gon mesye ki se gwo tonton mesye nan zafè pedagoji, ki rele Danton, li di pou peyi nou an arive fè pwogrè, nou bezwen de gwo tonton aksyon. Edikasyon, lamanjay. Si yon moun pa manje, nou menm ki k ap gade m la, si nou pa manje, èske n ap kapab swiv sa m ap bay la? Se gwo tonton pwoblèm sa nou gen nan peyi nou an. Se manje epi edikasyon. Èske nou gen toulè de bagay sa yo? Byen. Non. Lè anpil fwa w vin lekòl oubyen w vin nan konferans yo, w ap tande, ebyen, ou plis anvi dòmi. Mwen plis anvi pale pou ban an, pou kaye a, pou plim nan, men tèt la pa gen anyen k ka rantre ladan l, sa k pase? Ou grangou. Èske moun grangou ka kenbe? Konbyen moun la konn grangou? Nou konn grangou? Wi, mwen menm k ap pale la, m konn grangou. M sonje m pral fè yon aktivite, m pral rann yon moun yon sèvis, m al rann li sèvis lan, m pran plis tan, m gon sèl grangou k pran m. Grangou di wi, m pa konn si n konn sa. Grangou di wi. Ou wè lè w gen grangou, èske w nan fè enteresan? Sa w jwenn ou manje. Se sa k fè jounen jodi an, nou pa dwe gen sa nan tèt nou. Lakay ou, ou dwe kòmanse fè jaden. Ou wè mwen menm, m gen 3 sak dèyè machin mwen la. Sa m sot chèche? M sot chèche tè. Sa m pral fè atè a? M pral plante patat. Nan yon sak, ou ka plante patat. Nan mamit, ou kapab plante gwo ten. Ou kapab plante pwavwon. Ou kapab plante pèsi. Jounen jodi an, sa nou vin chèche nan Senkosèf la, nou pa vin chèche sèlman ekri nan kaye, nou vin chèche sa k rele pratik. Fòk pragmatik. Nou pa sèlman vin pran teyori, nou vin pran pratik. Fò n kòmanse fè tès avèk tèt nou. Fè tès avèk tèt nou vle di kisa? Pa sèlman lè w wè yon moun parèt, li di w ke l ap plante pwa, l ap plante mayi, ou gentan, a moun sa l on peyizan. M pa konprann. Mayi a w pa mete l nan bouch ou? Pwa a w pa mete l nan bouch ou? Si peyizan an pote pwa ba w la, l pot mayi a ba ou la, m ba w garanti w ap wè se pi bon Bondye ki egziste sou latè. Enben, jounen jodi a ou ka fè eksperyans lan. Tèt kay yo, chèche mamit, chèche sak, mete tè ladan yo. N ap sezi pou n wè. Mwen menm lakay mwen, fèy e pou fè manje, m pa achte l lòt kote. Lakay mwen m achte l. Lakay mwen m jwenn li. Sa k pase? Mwen plante. M pa gen espas, m pa gen gwo espas. M mete tè. M konstate ke m bezwen fè chou, m ap chèche tè. E tè m sot chèche la, m plante patat, pou m plante chou, pou m plante kalalou. Epi pou m fè yon ti videyo, voye montre nou. M gon ti patat m plante nan yon mamit la lakay mwen, se mwen ki pou di kòman ti patat la bwòdè. M ap fè eksperyans. Fò nou gade pou nou wè lè yon moun soti byen lwen nan tèt mòn yo, li pote manje ban nou, fòk nou ba l enpòtans. W ap gad papa w, w ap gad manman w ki soti byen lwen, k ap vann chay, k ap vann chabon, k ap vann mayi, k ap vann pwa, k ap vann tout bagay pou peye lekòl pou ou. Epi jounen jodi a w wont pou prezante manman w bay zanmi w, bay mennaj ou, bay sosyete a, o l twò lèd. Ah, sa se yon pinisyon wi. Fon bagay yo rele w gratitid. Repete sa pou mwen. Gratitid. Yon moun ki pa gen gratitid, ou se yon moun ki kondane pou malere. Ou fèt pou di papa w manman w mèsi chak jou. Èske nou konn gen de papa manman ki te gen kòb pou y achte soulye, pou yo achte rad, sa yo pran? Yo pran yo ba nou. Jounen jodi a ou menm ou gen yon ti travay w ap fè, ou gen yon ti komès w ap fè, w ap akouze yon prezidan pa bòpè w, sa fò pou li, w ap menm joure ak li, w ap menm replike ak li. Jounen jodi a nou bezwen yon lòt sosyete. Sosyete n bezwen an, nou bezwen de jèn konsyant. Nou bezwen jenès la konsyant. Nou pa bezwen yon jenès ki tout lasent jounen k ap vire dèyè l sou TikTok. Nou pa bezwen yon jenès ki ap fè polemik sou Facebook. Nou bezwen yon jenès konsyant. Kòman sa ap vini? An nou gade ansanm. Lè w di ou rantre nan chanjman, lè w di ou rantre nan angajman, angajman vle di kisa? Jounen jodi an, mwen menm ou menm, nou chak, nou pran angajman nou pou nou avanse. Avanse nan ki sans? Avanse nan pote kout men a peyi nou. Kòman yon jèn kapab angaje l? Kòman yon jèn kapab pote kout men l a peyi l? A chak fwa yon jèn leve lakay li, li pa ret dòmi, li pran wout la, l al chèche konesans, se yon kout men ou pote a peyi w. Bat yon bravo pou sa, pou nou tout. Pou nou tout ki fè gwo chwa sa a nan pa rete kouche, pa pè, nan pran wout lan vin dèyè konesans. Kòman yon jèn kapab angaje l nan peyi l? Yon jèn kapab angaje l nan peyi l, se lè l aksepte pou l fè volontarya. Madam, volontarya, jan peyi sa di la, w ap mande pou m fè volontarya, wi, ou ka fè volontarya. Nan volontarya gen anpil bagay ou kapab aprann. Gen anpil pòt ki kapab ki te fèmen pou ou kapab louvri. Benevola, ou kab fè benevola. Benevola ou deside vini w ap travay gratitman, san on goud. Benevola. Si w vin la nan Sekosèf la, w vin la kòm yon èd pwofesè, ou la w ap ede Doktè Rock. W ap sezi pou w wè ke si gen opòtinite yo rele Doktè Rock, a, m bezwen tèl jèn wi pou tèl bagay, l ap rele w. Wè mwen, m fè tout vi m. E kote m ye ankò, m kontinye fè l. M pa janm priyorize lajan sou sa m ap fè. Mande doktè a toutan m vin la si l peye m. M pa bezwen yon goud. Tout konferans mwen menm mwen pase tout kote m al fè. Yo fè anvlòp pote ban mwen, m di non mèsi. Okontrè, se ede n ap ede m nan travay m ap fè a. Lè w jwenn anpil jèn ki aksepte vin koute w, se deja yon gras. Paske konesans lan se pa enterese lamajorite jèn pami nou. Lè yon moun di li angaje l, fò w gade pou w wè èske se yon sèvis sivik. Nou tout la dwe rantre nan sa k rele sèvis sivik nan peyi nou. Nan zòn kote w ye la, m pral pase, m pral fè enspeksyon. M pwomèt nou. M pral wè si fatra ranmase. O wi, sa se pou Leta. M pa konprann. Ou pa yon sitwayen? M pral pale ak nou pou m di sa k sitwayen. Si w se yon endividi, pa gen pwoblèm. Men si w se yon sitwayen, ou fèt pou angaje w. Ou pa ka di m ke ou se yon Ayisyen, w ap viv nan peyi Dayiti, pou zòn lakay ou plen fatra, pou pa gen yon sansibilite ki pou di w non, fò m fè yon konplo pou m retire fatra sa nan katye lakay mwen an. Mwen kwè jounen jodi a, nou fèt pou n de sitwayen angaje. Sispann endividi. Lè w se yon endividi, se lè w se yon moun ki leve w al lekòl, w al travay, ou jere tèt ou a fanmi w, ou fini. Peyi pa enterese w, zanmi pa enterese w, anyen pa enterese w, paske w se yon sitwayen, ou se yon endividi. Lè w se yon sitwayen, kisa w dwe fè? Ou dwe veye aske kominote kote w ap viv la, gen de bezwen yo bezwen, ou menm w al idantifye sa k pwoblèm nan. Sa k fè yon moun al lekòl? Ou al lekòl, se pou tounen limyè pou peyi w. Ou al lekòl, se pou kapab rezoud pwoblèm ki gen nan peyi w. Ou al lekòl, se pou kapab pote limyè nan kominote w ki nan fènwa. Mwen ankouraje jenès ayisyèn nan, an patikilye nou menm, pou nou genyen de eleman sa yo m pral di la, ki se entèlijans, dezyèm nan se kouraj. M ap eksplike. Entèlijans vle di kisa? Ou ale, ou idantifye nan kominote w sa k pwoblèm. Pa egzanp, nou gen Doktè Rock ki konstate zafè sa yo rele tranbleman de tè a se yon gwo pwoblèm li ye nan peyi a. E lè w pa fòme an sekouris, ou gen pwoblèm. Gen dwa gen yon aksidan ki fèt la, ou se yon sekouris, ou pa bezwen se lajan pou w ap tann. Gen yon fason yo mete moun nan ki blese a, enben ou menm ki gen konesans lan, ou gen yon fason w ap mete l. Gen yon fason bra k kase a, yo ranje l, san ap koule. Ebyen gen yon fason yo moutre w kòman pou mare l, kòman pou ranje l. Ebyen ou dwe mete sèvis sa yo o pwofi de kominote w, de peyi w. Ou se yon sitwayen angaje. Ou al nan kominote w, kote w ap viv, ou konstate zòn nan plen fatra. Ebyen, ou pa sèlman jèn, w ap konvoke tout jèn ki nan kominote w yo. E kisa w wè, ki aksyon w wè nou kapab poze? A, li ta bon wi, ann fè yon komite. Ou met yon komite, sa k rele lidèchip, ou degaje yon lidè. Se fasilite pil jèn ki rete nan seksyon kominal la arive jwenn yon lekòl pwofesyonèl. Mwen menm kòman m fè al mete lekòl pwofesyonèl Akayè? Se paske m te gen entèlijans. Ou ka konprann ke pou yon kou anglè, yon ti jèn Akayè ap sòti pou l vin pran Pòtoprens. Yon ti kou anglè. Yon karelaj, yon teknik Windows, yon enfòmatik, se Pòtoprens pou l vin chèche l. Antanke yon moun ki se limyè, hein, nou se limyè, antanke yon moun ki se lidè, sa w fè? W ap kwaze bra w? W ap di m ou deja Pòtoprens, pa gen pwoblèm pou lòt yo? Enben, jounen jodi an, se konsta sa pou nou fè. Fè konsta nan kominote w la. Pa egzanp, mwen genyen yon lekòl pwofesyonèl ki yon kote k rele Vasal, m pa konn Vasal. M gen yon jèn ki rele m, ki di m, Madam Sen Jòj, pa genyen lekòl ditou pou ti jèn yo aprann anyen. An jeneral, lè w tande yo fin fè mwayen 2, sa yo rele w setyèm, setyèm ane fondamantal, sizyèm ane fondamantal, sa k pase? Yo tout ale la, y al nan fè pitit. Y ansent. Ti jèn nan vini Pòtoprens vin lekòl. Li vin nan biwo m, nou chita, nou pale ansanm. Lekòl la fonksyone la Vasal. M pa konn Vasal. Lekòl la fonksyone kote l voye montre m kouti a ap mache, kote ti jèn yo kontan, yo gentan fè jip, y ap avanse. Ou menm tou, pandan w Pòtoprens, ou bezwen fè kontak sa yo pou seksyon kominal lakay ou. Ou bezwen sansibilize w pou wè ki kout men ou kapab pote pou devlopman lakay ou. Anpil fwa, lè w vini Pòtoprens, ou wè tèt ou. Pa vre? Ou wè tèt ou, ou wè fanmi w. A chak fwa ou wè, ou retwouve w nan sitiyasyon sa, ou mèt konnen ou pa yon sitwayen. Kisa w ye? Endividi. Èske nou vle rete endividi? Sa n vle fè? Ki aksyon nou pral poze? Nou dwe poze aksyon. Nou dwe poze aksyon. An nou fè yon ti gade ansanm avèk mwen, lè w di w pran angajman. Lè w di w pran angajman, otomatikman, angajman an li enplike enplikasyon. Lè l ale nan enplikasyon, li ale nan responsabilite. Depi w pran angajman, ou se yon moun ki vin responsab. Depi w vin responsab, otomatikman, èske w ka jwe? Non, ou pa ka jwe. Ou gen yon lè pou w kòmanse, ou gen yon lè pou w fini. N ap gade ansanm avèk mwen. Depi w tande yon jèn deside, li di l angaje l, se yon gwo bagay. Lè w di angajman, ou pran angajman swa pou bon bagay oubyen pou move bagay. M pa kwè n ap angaje nou pou move bagay. Hein, m pa kwè jounen jodi an n ap vin la nan Sefosèf pou move bagay. Ebyen, l'engagement quelle que soit sa forme est un révélateur des aspirations et des valeurs. Sa vle di ke depi w fin angaje w, otomatikman, ou pa gen pou fè bak. Ou di wi, ou di wi nèt. Ou di w angaje w, ou angaje w nèt. Men mentnan, konbyen nan nou la a ki pesimis? Alo? Lè m di pesimis, se yon moun ki pa kwè bagay yo ap chanje. Se yon moun ki pa wè gen fiti pou Ayiti. Se yon moun, tout sa w vin bò kote l, li di w, se yon ekskizis. A, monchè, gade m pa pral met kòb mwen la a nan peyi. Jan peyi sa ye la m pral depanse. Non, monchè, pa gen bagay konsa pyès. M ap tann bagay la bon. Se yon moun konsa. Konbyen moun la a ki optimis? Èske nou konnen ke nan sitiyasyon difisil sa, mwen menm m ap kontinye avanse? Konbyen moun la ki deside avanse malgre van e mare? Bat bravo pou tout moun ki deside avanse yo. Si m fè yon ti bak pa rapò ak listwa nou. Kontèks jounen jodi an ak kontèks yè, èske se menm kontèks? Ki kontèks ki pi difisil? Ah, si nou di jodi a, nou poko konn kontèks yè la. Lè Desalin t ap batay pou pèmèt nou jwenn endepandans, te gen telefòn? Te gen TikTok? Te gen Facebook? Se avèk yon pakèt estrateji, si pou l voye yon mesaj, se yon moun pou l voye la, sot byen lwen, mache, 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 mache anba pay, dòmi nan wout, li pa ka mache lajounen paske y ap kenbe l. Pou nou di kontèks jodi an pi difisil ke kontèks Desalin nan? Oh, nou pa konn listwa. Ban m raple nou listwa. Ah, lontan l te pi di. Lontan l te pi di. Ou ka konprann, ou se esklav, tande byen wi, ou se esklav, ou pa gen libète w pou pale, pou soti, pou mache, pou al sou Facebook, pou al sou TikTok. Ou ret nan yon jaden w ap travay, ou leve tèt ou, yo bat ou. Ou fè yon konplo pou bat mèt la, yo pran w, yo mennen w legliz, yo di w maledve, ou pa obeyisan, e rete la, mache, kouche atè a la pou mèt la monte sou ou. Nou pa t konn sa? Nan kòd nwa Napoleyon, se sa l di wi. Si w leve tèt gad mèt la, legliz di w vini vin batize. Vin batize, ou se yon moun ki rebelyon. Yo batize w pou chanje. Pinga w leve tèt ou gad mèt la. Si w fè yon dezòd, yo pran siwo myèl, yo bouyi, yo vide nan zòrèy ou. Nou pa konn listwa sa yo? Si w pale mal, yo pran dwèt ou, yo koupe l. Yo fouye twou, yo mete w anndan twou a, yo antere w, tèt ou ret konsa epi y ap vide siwo myèl sou ou. Nou pa konn sa? Se sa k fè nou di jounen jodi a l pi fasil la. Li pi difisil la. Lontan l te pi difisil. Kote ke se t anpil estrateji ewo yo te mete an plas pou te fa, bon, malgre nou jwenn endepandans, yo pa t vle rekonèt li. Yo pa t vle rekonèt li kòm peyi endepandan. E ou konn sa ki di, yo fè n peye. M pa konn si n konn sa. So, kòm ou konnen nou peye? Ou wè papa w, manman w, granpapa w, granmanman w, grangrann yo, ti kafe, patat, se sa yo touche l nan men w pou n te kapab peye dèt endepandans nou. Si n pa konn listwa, se nòmal jounen jodi an pou nou ap repete menm listwa yo. Lontan bagay yo te trè difisil. Ebyen, kòman yo fè l? Yo di, ebyen, pou n soti nan bagay esklavaj sa a, fòk nou met tèt ansanm wi. O non, non, m p ap ka met tèt ansanm, ou gen byen, mwen m pa gen byen. Li di, monchè, ou konn sa k pase? Nou tout nan esklavaj. Èske nou dakò? Wi, yo dakò. Yo konsyan ke yo gon bagay an komen. M pral poze nou menm kesyon an. Jounen jodi an, m pa bezwen konn si w katolik, si w pwotestan, si w vodouyizan. Nou tout se Ayisyen. Se sa pou nou mete nan tèt nou. Si w di w p ap chita kote l paske li menm l ap rale yon rason, m p ap chita kote l paske l gen yon bib, m p ap chita kote l paske l ap resite priyè, enben jounen jodi a nou fèk kare nan twou sa. Denominatè nou se Ayisyen. La a nou tout dakò. Nou tout dakò? Ok. Piske nou se Ayisyen, kisa n ap fè? Èske n ap kontinye rete chen manje chen? Èske nou p ap angaje nou? Nou s on jenès. Jenès la gen responsabilite l pou l pran. Ki responsabilite yon jenès nan yon peyi? Ou gen pou veye aske tout bagay mache byen. Lè w konstate bagay yo pa mache byen, fò w fè tande sa. Kòman w pral fè tande sa? Ou pral fè tande sa jan n ap fè a la, atravè dè zaksyon palpab, tanjib, yo wè l. Nou chita, n ap echanje, n ap fè rechèch. Poukisa sitiyasyon nou konsa? Èske nan rechèch la, pa kab genyen dè solisyon, dè pis de solisyon ki sòti, ki pou fasilite ke pwoblèm peyi Dayiti rezoud? M pa konn si nou raple nou, jèn lontan te konn pran gwo angajman. Mwen menm, mwen te konn nan bale lari, nan zòn lakay mwen, kote yo di mobilize, tout moun pran bale. Ou pa nan zafè kòmsi w ap chèche kòb agoch adwat nan men moun. Non, non, se ti kòb pa nou. Nou mete ansanm, n achte bale. Kote n ap netwaye espas nou. N achte penti, n ap pentire espas nou. Nou pa t ap fè sa pou politik, nou t ap fè sa pou sante zòn nou. Lè w vin la, ou wè zòn nan trè bèl, ou di, waw, gon moun ki ret nan zòn nan. Jounen jodi a, si nou de, nou twa, ap netwaye zòn, y ap di, woy, politisyen. Wè si w ap koute pawòl Jan, pawòl Jak, mwen ba w garanti ou p ap avanse. Mwen kwè jounen jodi a, pawòl moun yo, moun k ap pale ou mal, moun k ap di w a, vye moun ou ye a, li bon pou ou. O madam, bon moun nan ap pale m mal, li bon pou mwen. M pral esplike w. Ou wè lè yon moun pale w mal, antanke jèn, kisa l fè pou ou? Tout limyè k sou li a, li voye l sou ou. A, nou pa t konn sa. Kounye a mwen m bezwen moun pale m mal la, paske m bezwen limyè l la. M ap chèche moun ki pou pale m mal. Nou pa t konn sa. Si yon moun pale nou mal, nou fache, nou fristre, o wi l pa gen dwa, w ap chèche kòmsi pou ta menm priye Bondye pou ta detwi lavi l. Non. Bondye mete l bò kote w pou l pale w mal, paske gon travay ki bezwen fèt nan ou. Jan w ap mache a, li pa bon nan zye l, li vle w mache pi byen. Se pa konplo pou w al fè kont yon moun k ap pale w mal. Se pa pale pou w al pale l mal. Okontrè, si l rele w, li di w, a, rad ou met sou ou a, mwen menm, m wè tifi sa jan l ap mache a, l pa bon non. Ebyen, si l rele w, li di w sa, oubyen w tande yon moun vin di w sa, ranje kò w. Nou dakò avè m? Ranje kò w. Se paske l renmen w ki fè l di sa. Paske l te gen dwa pa janm di w anyen. Èske nou dakò avè m? Si l konstate chak maten w leve nan domino agoch, domino adwat, li konstate ou pa gen yon sèl mennaj, ou plen mennaj. Mennaj pou manje, mennaj pou kay, mennaj pou legliz, men tout kote w pase se yon mennaj. Men se nòmal pou l di, waw, sa se pa yon valè. Ban m pale ak li non. E gade, tifi sa a sou katye a, l ap bay pwoblèm wi. Si l vin nan zòrèy ou, se pou w leve de men w anlè pou w di moun sa mèsi wi. E pa joure pou w joure l non. Se paske li vle byen pou ou. Si l konstate ou vin atwopik li yo, blanchi vizaj ou, la se yon pwoblèm de konplèks. Depi w wè w tonbe nan achte krèm pou pase nan vizaj ou, antan k Ayisyen, Ayisyèn, ou gen yon pwoblèm de konplèks. Sa vle di ke ou pa satisfè de tèt ou. Ou pa fyè de tèt ou. Ou vle tounen yon lòt nasyonalite, ou vle tounen yon lòt moun. Èske nou pa fyè paske nou Ayisyen? Mwen menm, m pa kache pa pale nou. M pa konn sa k ap degaje lakay mwen, si l ap degaje lakay nou tou. M tèlman fyè paske m se Ayisyen. Mwen tèlman renmen peyi m, anpil moun ap poze m kesyon, sanble l kandida. Non. Mwen kandida pou peyi m chanje, m pa kandida pou bagay politik. Mwen kandida pou jenès mwen an konsyant. Mwen kandida pou jenès mwen an konn ki kote l vle al a tèt li. Mwen kandidat pou jenès mwen an konnen ke jounen jodi an bagay la pa ka mache konsa. Mwen kandidat pou yon jenès ki pa konplekse. W ap gade pou w wè ke jèn nan gen ti aktivite l te kapab kòmanse fè wi. O, moun sou katye a ap gade l. Si l fè yon pate, moun sou katye a ap gade l. Si l fè yon manje kuit, moun sou katye a ap gade l. Si l fè yon bouyon tèt kabrit, moun sou katye a ap gade l. Si l chèche yon kès ki gen 12 plato ze pou l vann yo pa plato bay machann k ap vann ze, moun sou katye a ap gade l. Ou konn sa k pase la? Moun sou katye k ap gade w la, li menm l ap degaje l. Men ou menm, grangou ap touye w. Gwo vant, gwo trip ap vale ti trip. Pandansetan, valiz la, ou te kab jwenn 3 valiz, ou òganize w vann 2, ou kenbe yonn. Woy mezanmi, sa e ti bagay. Ey! Gon gwo tonton mesye k rele James Clear, pran non otè sa, al li l. James Clear. Kisa li di? Li di, un tout peut tout changer. Un rien peut tout changer. Un rien peut tout changer. Li di kòman siksè a rive? Kòman w pral angaje w pou jwenn siksè a? Maten ou leve, ou pa gen anyen pou fè lakay ou. Ou chèche de twa moun, ou di, ou ta renmen manje pate? O wi, o, yo ta m ta manje yon ti pate kòde. Ou ta renmen tèl bagay? O, dat m pa fè tèl bagay. Ebyen, ou degaje w la, ou chèche yon moun la k gon ti kòb k ap dòmi. Ou prete ti kòb la la, ou fè yon aktivite la. Sa se un rien. Un rien. Ou kòmanse l piti. Ou chèche yon twa kilòt la, ou bay. Ou chèche yon twa wòb la, ou bay. Yon twa kòsaj la, ou bay. Ou chèche kòmsi w ap kreve, w ap bouske, w ap chèche, w ap bèche. Jisteman pou w kapab genyen yon kèlke choz nan men w. Li piti. Li piti. Men se pil ti piti sa yo, pil ti piti sa yo ki monte, ki fè rive siksè a. Ou wè lè w ap pase mizè, ou pa manje, anyen p ap mache pou ou, moun pa wè w. Moun pa konn sa w ap regle. Kou w wè moun kòmanse pale de ou, ou mèt konnen ou kòmanse gon ti koulè, ou kòmanse mi. Ou wè si nan katye lakay ou menm bonswa yo p ap di w, okipe yo. Travay. On lè yo pral rele w mesye. On lè y ap rele w madam. Ti manmzèl, yo p ap rele w ankò. Paske ou gon on triti, ou gon ali, ou kòmanse pran, yo wè w ap fè bòn aksyon. Pou yo respekte w, se ou ki pou respekte tèt ou. Chanjman peyi Dayiti, peyi Dayiti pa gen pou l chanje anyen. Se mwen menm Chrisnette Saint Georges ki gen pou m chanje. Se ou menm, se li menm, se nou tout ki gen pou chanje. Paske se nou k fè peyi a konsa. Mwen m ladann, ou ladann, nou tout ladann e nou tout koupab. Jounen jodi a, nou gen pou nou pran konsyans ki kote n sòti, ki kote n prale. A chak fwa ou fon ti bak pou gad kote w sòti, kote w prale, ebyen m ba w garanti w ap wè wout la parèt devan w pi byen. Nou gen yon travay, yon leson m pral ba nou fè lakay nou. Ki leson l ye? Ki devwa w? Nou pral pale yon lòt fason. Nou pral panse yon lòt fason. Nou pral aji yon lòt fason. Kijan? Sispann pale moun mal. M pa tande nou fò anyen non. Sispann pale. Lè w wè ti zanmi an, lè w wè madanm nan fè yon bagay li byen fè l, konplimante l, ankouraje l, felisite l, renmen l. Jounen jodi a, mwen vle nou yonn lòt renmen. Renmen vle di kisa? Si w fè m yon bagay ki pa bon, m ap di w li. San ipokrizi. Pou w chanje. Tolere m vle di kisa? M p ap aksepte w fè nenpòt bagay. M ap di w li avèk tout senserite m, tout fòs mwen. M pa pral rele lòt la pou m ap di, gade, gade kòman l abiye. Poukisa w pa rele pou di a, si w te ranje sa l t ap bon, ban m ranje l pou ou. Èske n pa t ap wè l t ap pi bon? Olye w chita lakay ou, ou wè lòt la gon machin, o poukisa machin nan pa fè aksidan pyès la kraze? Poukisa w fè sa? Èske w konn sa k fè peyi nou nan eta sa a? Èske n vle konn kisa? Refleksyon nou yo, pawòl nou yo. Mwen di w la parole est un pouvoir. La parole est une puissance. Lapawòl kapab manifeste. M pral eksplike nou sa m di a. Ou rete la a, ou di yon pawòl, pa gen moun ki tande l. E pita, aprè ennan, aprè dezan, li vin jwenn ou, w ap peye l. Si w di bon bagay, w ap rekòlte dizan, ventan bon bagay. Si w wè, ou vin lekòl la, ou pa janm gen anyen k manifeste pou ou, anyen pa mache pou ou, panse w. Panse w ka kondane w. Mwen menm mwen gen kèk tan m dekouvri sa. Mwen menm, kèlkeswa moun ki bò kote m, mwen toujou ap ba w pouch pou w avanse. M toujou ap ankouraje w pou w avanse. Ou wè lè w ankouraje moun nan avanse, li bon pou ou. Ou wè gratitid, li mèt se yon konsèy yon moun ba ou. Li mèt se ranje yon moun ranje yon chèz pou ou. Li mèt se yon ti manje moun nan ba ou. Gen gratitid pou li. Gen gratitid pou li. Lè w gen gratitid pou moun, mwen ba w garanti, zafè w ap mache, ap monte. Men, lè w se yon moun ki engra, m ba w garanti, gen anpil moun la a ki soti an pwovens, se kay yon matant, kay yon tonton, kay yon kouzen, kay yon kouzin, yo fè ladesant. Ou konn sa k vin pase? Paske yo konstate gen ti move jan. Men pa bliye nou se imen. Jodi a m ka santi m anfòm, kè m kontan. Demen m ka santi m atriste. Lè m atriste a, moun ki bò kote m, e bò kote w la m ap pase l wi. Moun ki bò kote m nan, e sou li m ap pase tristès lan. Paske yo pa aprann nou kijan pou nou kapab vèbalize tristès la, kòman pou nou kapab manifeste tristès lan. Pa egzanp, yon moun ki soti nan lari. Ou kontrarye, ou an kòlè. Lè w rive lakay ou, men kòman ou kapab manifeste kòlè a? Ou pran men ou kapab frape l sou yon tab. Ou kab frape pye w atè. Ou kab pran yon fèy kaye pou w di, gade sa m sot viv la, m pa vle viv li ankò. Ou chire l avèk anpil kòlè, avèk anpil kòlè. Men kòman ou manifeste l? Men fò w te konn sa pou w pa t kapab al manifeste sou ti pitit lan. Ti pitit lan pòdyab, li sot lekòl, li tou grangou. Kòlè w nan kò w, ou rale yon baton. Ou bat li tout tèt. E se pa ti pitit la w ap bat non, se kòlè a w ap pase. Èske m manti sa m di a? Sa vle di ke lè nou gen kòlè, lè yon bagay deranje lespri nou, lè n santi ke nou pa santi lajwa lakay nou, nou kapab frape pye nou atè, nou kapab frape men nou nan mi, nou kapab frape l sou yon tab, nou kab rale yon fèy kaye, nou di bon, sa w fè m la, ou pa la fèy kaye a. Sa w fè m la, apa w fè m wont, apa w fè m pran imilyasyon, m pral regle w. Wap, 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 ou chire l, epi men kòman. Lòt sa m ap di nou ankò, lè nou an kòlè, swa nou gon mennaj, mennaj la fè nou fache, oubyen nou nan yon travay, nou an kòlè, oubyen nan fanmi an, nan kòlè, pa kouri pran desizyon. Pa kouri pran desizyon alahat. Lè w fè sa, se yon movèz desizyon ou pran. E l ka fatal pou ou. O mwen menm gade sa patwon an fè m, m ap revoke, m ap soti kite travay la. Enben, dèyè w k ap pi piti. Ou p ap touche chak mwa. Depi w tande w an kòlè, ou gen dwa pran 3 jou. Paske yo di, le sommeil apporte, oubyen la nuit apporte conseil. Ou dòmi, ou pran 3 jou, moun ki pi avanse nan rechèch yo, yo di w ou pran jiska 21 jou pou rezoud pwoblèm nan, pou ba yon repons. On moun deranje lespri w, ou pa bezwen deranje pa l. Ou pa konn sa k t ap pase nan tèt moun nan k deranje lespri w la. Ou menm podyab, moun sa k deranje lespri w la, ou pa konn pwoblèm li. I pwobab pou l gen pwoblèm on moun ki mouri, l ap chèche kòb li pa ka jwenn li. Li pwobab kay li rive pou l peye, li pa ka peye l. Li pwobab pou pwoblèm anvayi lespri l, li pa ka di w, men se ou menm k anfas li. Li pase l sou ou. Ou menm podyab, ou pa konprann anyen, w al pase l tou. Ou panse, ou ka menm te mouri wi. Lè w tande moun plen pwoblèm, lè w wè vè lan plen, si se sou ou pou l devèse, l ap devèse sou ou. Èske w konn konbyen moun nan peyi Dayiti la tèt yo disloke? Èske w konn konbyen moun nan peyi Dayiti la k ap mache, gade, nenpòt frape w frape yo prèske ta bat ou? E pa fòt yo non. Yo gen ase. Jounen jodi an m vle di nou, kòm gon lè ki atribye a sa m ap fè a, jounen jodi an m vle di nou, an nou wè vè a a mwatye plen. Kòman n ap wè vè a? A mwatye plen. M ap raple nou, aptitid, ou bezwen konbyen pousantaj? 20 pousan. Kisa k aptitid lan? Se savoir, savoir faire epi savoir. E pou atitid, konbyen pousantaj nou bezwen? 80 pousan. Sa li ye? Li se savoir être et savoir vivre. Ou wè pou reyisi nan lavi, gon bagay yo rele w rezotaj. Gon bagay yo rele w kapital sosyal. Ou wè madam Senjòj ki vin kote w la, tou pran l kòm kontak. Lè yo di w pran yon moun kòm kontak, e pa rele l maten m bezwen diri, rele l aprèmidi m bezwen pwa, rele l aprèmidi m, non! Lè w pran yon moun kòm kontak, ou rele l o bezwen. Paske gen jèn pami nou la a, mwen menm, e tout lasent jounen m ap pot koreksyon. Kote ke li rele w maten, li rele w midi, li rele, men ou menm ou gen yon ajanda. W ap rele lè ou bezwen moun nan an ijans. Mwen menm mwen la se pou m fè edikasyon nou, paske mwen m te jwenn moun ki te fè pa m nan. Tout, nou tout ki la a, nou ka pran kontak nou tout youn lòt. Pou nou antre an kominikasyon. Pa di paske l nan menm nivo ansanm avèk ou, ou pa bezwen l kòm kontak. Loin de là. Okontrè, li gen de liv li li, ou menm gen de liv ou poko li. E nou youn kapab echanje liv avèk lòt. Paske pou devlopman, pou n pran plis, pou n angaje nou plis nan peyi nou, nou bezwen fè lekti. Paske gen de bèt, ou p ap jwenn yo atè a. Kot w ap jwenn yo? Nan liv. Pil gwo moun ki ekri, pil gwo moun ki fè revolisyon, pil gwo moun ki konferansye, konferansyè yo, se nan liv yo fòme tèt yo. Sa m ap di nou ankò, lajenès, daprè syanzimèn, li di, lajenès se pou antre 15 a 24 an. E yo di, lajenès se pòt rantre ak pòt sòti. Yo di, lajenès se moman pou prepare vyeya w. Se moman pou fè eksperyans. Mwen m pa dakò yon jèn pa fè eksperyans. Si yon jèn tonbe nan yon premyè eksperyans, pa egzanp, m ap pran yon eksperyans kote ke anpil jèn fè, kote ke fanmi imilye yo, fanmi lage yo. Si yon jèn fè yon eksperyans, li ansent. Jèn sa k fè eksperyans, li ansent, mwen kwè jèn sa dwe tire leson. Li dwe aprann. Paske sa yo, lè w fè eksperyans yo, sa yo rele w echèk yo, mwen m di yo pa rele echèk, yo rele eksperyans, se pou w kapab grandi. Paske mwen k devan nou la, se pil eksperyans sa yo mwen fè, ki fè jounen jodi a mwen gen tout matirite sa yo. Sa m te fè lontan, jounen jodi a m p ap fè l. Ebyen ou menm, si w pa fè eksperyans ditou, kòman w ap fè gen matirite? Si w fè yon eksperyans, ou gen yon timoun, timoun ou genyen an, kounye a la fò w arive pran konsyans. Ou pran yon timoun ke w pa t gen dwa pran, kounye a paske ou p ap travay, ou pa gen anyen w ap regle, si w se yon moun ki gen matirite, ou pa pral chèche pitit la. Si w se yon moun ki gen limyè, ou pa pral chèche pitit la nan mennaj. Si w se yon moun ki konprann ke lakay manman w, lakay papa w, se de ti chanm ki genyen, kote ke ti chanm nan se yon rido yo mare manman w avèk papa w nan chanm nan, ou menm nan lasal la avèk ti frè w, avèk ti sè w, ke nou chak ta dwe gen yon chanm pou nou, nou pa genyen l. Men ou pa ka al nan zafè ansent pou vin nan ti chanm nan, pou al chèche mesye a pou mete l nan ti chanm nan. Moun ki genyen, ki vize lwen, ki vize wo, ou p ap fè aksyon sa. Nou dakò avè m? Si sa ta rive ou fè l, ebyen, ou gen pou w tire leson. Si papa w a manman w aksepte w, jounen jodi a fò w gade sa gran. Paske gen anpil paran, lè aksyon sa yo rive, yo tou met timoun nan deyò. Yo abandone l. Èske l byen fèt? Non. Li pa ta byen fèt. Men èske w konn sitiyasyon paran an tou? Èske w konn kòman l t ap pale avèk jèn nan? Tout sa yo ladan l. Si yo ba w chans ak timoun nan, m kwè jounen jodi a, ou pa ta dwe al pran lòt. Nou dakò? Si w fè yon premye eksperyans, li pa mache jan w te espere l la, oke, ou dwe grandi. Si w al fè les mêmes causes produisent les mêmes effets, a non, sa si yo di w ramase sak ou ale, mwen m pa ka di anyen. M pa ka di anyen, paske pa gen espas nan kay la. Fò omwen ou tire leson, ou grandi. Si w fè menm eksperyans la, ou pa grandi. Ou okontrè, ou regrese. Jounen jodi a, mwen kwè n ap viv nan yon peyi ki trè difisil. N ap viv nan yon peyi ki gen richès pou nou tout. Peyi Dayiti gen richès pou nou tout. Sa k pase nou? Yo pa moutre nou kreye. Yo fòme nou pou salarye. Nou tout la, lè nou fin nan Cecosef, Cefosef, ebyen n ap tann pou n al travay nan yon lopital, pou nou tann ke gon bagay ki rive pou nou fè. Men nou p ap rive kreye. Nou p ap kreye, nou p ap inove. E tann n ap tann pou doktè Rock di, gon ti travay wi la, wi doktè mete m sou lis. Poukisa nou pa gen ide pandan nou sòti la avèk yon pwojè de kreyasyon? Nou kapab imajine, imajinasyon se pi gwo zam ki egziste pou lajenès. Ebyen, entèlijans entèlektyèl ba w sa, fò w imajine. Kisa m pral fè lè m fini avk Cefosef? Sa m pral fè? Mwen menm m sonje, lè m ale ekòl nòmal, yo poze m kesyon, lè w fin ekòl nòmal, Kisa w pral fè? M di m pral kreye lekòl pa m.